Poukisa antank antreprenè ou gen tandans panse ke kliyan yo se yo ki bezwen w, lefè ke yo chwazi w, ou kapab resevwa yo oubyen vann yo nenpòt bagay ou nenpòt jan? Èske w konnen pa gen kliyan k fidèl? Kliyan k ap achte nan men w jodi a, kliyan w wè k chwazi pwodui w la ou sèvis ou a, li fidèl avèk bezwen l lan, li fidèl avèk nesesite ke l genyen an, li fidèl avèk solisyon w ap pote a. Men se pa sèl ou menm k ap pote solisyon sa a. Gen anpil lòt moun sou mache a k ap pote solisyon w ap pote a. Bay kliyan an bon jan sèvis. Fè l santi l byen. Kreye anbyans pou l toujou chwazi w. Pa rete kanpe yon kote epi pou w di se li k ap mache vin kote w. Non, li p ap mache vin kote w. E si w ta wè l vin kote w, se paske l poko jwenn yon lòt moun ki pote sèvis ou pote pwodui w ap vann li an ba li lakay li oubyen nan biznis li a. Ou wè jou l jwenn li, ou ka sezi wè sa. Apre 10 an, apre 15 an, 5 an, ke yon kliyan ap achte nan men w, l toujou ap di w jan l renmen pwodui w la, ou ka sezi wè jan l chwazi yon lòt moun sou ou. Se pa kliyan an ki bezwen w, se yo ki bezwen w. Mache al kote l. Si l rele w pou yon pwodui, ale vit. Paske w riske ke li eseye yon lòt pwodui ki pi bon ke pa w la. E pafwa k pi ba pri ke pa w la. Se yon konsèy pou jodi a. Nan relasyon kliyan ak vandè, vandè yo toujou anba. M pap di kliyan yo toujou gen rezon non, men vandè yo toujou anba. Li difisil pou jwenn kliyan, e l plis difisil pou kenbe kliyan. Grenn kliyan w gen nan men w lan, kenbe l. Kenbe l, paske nou nan yon kriz, konsève sa w genyen an.